Ok medam mesye, pwen kap domine aktyalite a pou maten nan zòn Senmak, lapolis arive mete men sou yon gwo gwo tonton vakabon ki vini vòlè yon batri nan yon machin nan yon zòn ki se Fresino e ke nou tout konnen se yon zòn ki vrèman popilè nan Senmak. Lè lapolis arete misye, mete misye nan bakòp lan, metrize misye pou yo mennen l nan yon pòs epi nou konnen komisarya Senmak li gen yon bèl distans avèk Fresino, zòn ki se Fresino an, ebyen medam mesye misye arive eseye pran oubyen eseye sezi oubyen eseye kapte zam polisye ki te nan bakòp la dèyè a ki t ap siveye l lan. Lè l eseye pran zam nan, li rale, brake, tire, men polisye a pa t tou debloke zam nan paske polisye a pa t konn sa k ta pral rive l finalman, li pa t tou debloke zam nan, ebyen lè misye eseye tire, tire l pa jwenn, yo metrize misye pi di toujou pou mennen l nan komisarya. Nou poko gen non misye, nou poko gen tout detay de misye, n ap tounen e m panse gen lòt medya e k ap pibliye lòt enfòmasyon toujou e konsa n ap jwenn plis enfòmasyon de misye. Mwen menm tou mwen pral enfòme pou ke nou kapab jwenn plis detay de arestasyon sa. Mèsi paske w ap swiv nou, pa bliye kontinye swiv nou, abòne chanèl lan konsa n ap vin ak plis detay pou ou.